Salut tout moun! M espere ke nou anfòm. Jodi an, mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi an se yon vlog. Mwen ansanm avèk bebe. Maten an la, m pral mennen l lopital. Anfèt, m pral mennen l nan randevou pedyat li. Ok? So, m di, poukisa m pa tou pwofite filme pou m fè yon ti vlog. M santi souf mwen wo paske m ta fè rapid. Paske se bus m tap pran. Ansanm avèl m tap fè rapid. Souf mwen tankou la. Souf mwen. Oh, m swete bus la pa gentan pase. Yeah, m swete l pa gentan pase. Si l gentan pase la m cho wi. Avèk bebe. Li pa janm dòmi. Maten an m leve l bonè a 6 è pou m te prepare li. M wè l pa dòmi m pa konnen. Sleep baby. Sleep. Close your eyes. Close your eyes mama. Sleep. Je fi a la nan je. N ap wè talè guys. Bis la poko pase guys. Oh my god solèy. Bis la poko pase, m ap tann li. Bis la se 2 dola. 2 dola wi bis la. Kèlkeswa kote w ap rive a. Hey. Hey, hello. Hello, baby. Say hello. Say hello to your godmothers. Hello. La guys, m gentan rive kot pedyat lan. Li mete ti jwèt pou timoun yo jwe, tout sa. Sa e kote yo mete pou timoun yo jwe. So m pral fè bebe jwe nan sa. Nou wè ti grenn yo. M pral fè l ba yo, fè yo konsa, konsa, konsa. Jis pou l fè yo woule. Not with any ID, any insurance. I think I forget it. You forgot it? Yes. Let me see if I can come up with something, do you know what the baby's insurance is? Sunshine. Sunshine, all right, let me look it up for you. Okay, thank you. And then I'll get your information manually. The baby's 4 months old? Almost 5. Almost 5, okay. And has the baby had its vaccines done already? Yes. Okay, good. All his vaccines. Guys, se bon mwen dlo a pa fè anyen mwen. Ya, n ap wè sa make medical ear piercing. M te di baby ke pedyat la ka pèse zòrèy li. Nou kapab wè sa e zanno yo, 0 pousan nikel, lòt la titanium. Anfèt, m pa konn sa titanium nan vle di. Si m vle, m kapab pèse baby la. Ya, m pral, come here, baby. M pral dezabiye bebe. Yo di pou m kite l sèlman avèk diaper. Retire chosèt, n'est-ce pas? Yo di pou m kite sèlman diaper. Retire sa. Oh my God. Retire sa. Frèt. Wait for me, wait for mommy. Almost done. Almost done. M pa ka montre nou Vivi, paske Vivi toutouni. Good job. Oh, she have, you see? Mm-hmm. It's like a diaper rash. Ou la? Ou la? Wi. Di pou mwen bebe te gon diaper rash, tout sa m te fè l pa t janm ale. Diaper rash? Wi. Okay, the baby had a diaper rash that everything you do, the diaper rash won't go away. I'll give you a cream you can put on it, okay? Okay, thank you. Yep. M ba w krèm pou mete sou li. Dakò, mèsi. Oh, pick your hips. Good job. No, it's okay. It's okay. Yeah. There's no hip click, so there's no evidence that it's out of place. Okay. Is that funny? Why so funny? Yeah, I'm something, my friend. Good. Yeah, we'll just keep an eye on it. It's safe right now. If it continues to, like, turn in, then maybe we'll get an x-ray, but at this point she's Yeah, guys. So, m bezwen ba nou yon ti update de planning nan. Ok? Si nou ta wè kamera souke, se bebe k ap ban m kout pye. L ap jwe, depi m kole avè l, li ban m yon valè kout pye. Ok? Yeah, update de planning nan. Yeah, timoun, aprè m te fin pran planning nan. Nou konnen ke m te fè alètman. M pa t janm fòme. M pa janm fòme. M te pran planin nan sou 3 mwa. Aprè m fin pran planin nan, menm mwa m pran planin nan, m vin gen règ mwen. Règ mwen vini piti, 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 epi li fè 8 jou sou mwen. 8 jou, men l pa degoute. Piti, piti, m mete ti kotèks piti, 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 piti. E kòm se dekrase l ap dekrase, l fè 8 jou ap dekrase. Aprè sa, m pa wè l ankò. Ok, aprè sa kisa m remake, m wè m ap pran pwa, m pran anpil pwa. M te size medium, malgre m fin fè pitit m te size medium, kounya m pase nan size large. M achte yon valè rad sou Shein la, yo pa bon pou mwen, paske m gentan pase nan size large. Ok, m pran youn a de liv anplis, sa vin koz rad pa bon pou mwen. Ok guys, so manman m toujou ap rele m, depi l ap pale avè m li toujou di m yon sèl bagay pou m al retire planin nan, paske m fè, pou li menm li panse règ mwen p ap janm vini, m poko, m pa t di l ke règ mwen vini, so li di ke planin nan m ap fè twòp tan. San règ mwen pou m al retire l, twòp tan poze, règ mwen ap poze pandan twòp tan pou m al retire l. Ok, m pa kwè m ap kontinye avè l paske m pa renmen pwa l ap fè m pran. M dakò, m renmen gwosè m nan, but gwosè pou m ap pase nan size large, pi devan m ap pase nan extra large, non m pa renmen l. Ok, m pa renmen gwosè m ap pran an ditou, ditou. Ok, planin nan fè m vin gwo. Poutan gen moun li fè mèg. Gen moun li fè mèg. Bon, pito l te fè m mèg. Se gwo l ap fè m gwo. M pa t vle pou l te fè m mèg, but pito l te fè m mèg. Se gwo l ap fè m gwo, m ap pran pwa, m ap pran pwa, epi bouch mwen bon tou. M pa konn se planin nan ki fè bouch mwen bon, but bouch mwen bon. So m ap pran pwa, m pran pwa, m vin gwo, m pase nan extra large, anpil rad pa bon pou mwen, rad m te gen deja pa bon pou mwen, so m pa ka konprann bagay sa. M pa konnen, m pa konn si e planin nan, m te vle al retire l pou m wè si m retire l, si m ap rete nan gwosè nòmal oubyen si m ap vin piti. Ok. Lè moun nan fin akouche, l pran pwa. Aprè, avan bebe a gen 1 an, li pèdi tout pwa l pran yo. Ok, li pèdi yo. Mwen menm m poko pèdi anyen, se pran m ap pran toujou. Ok. Se pran m ap pran pwa toujou. M te 193 lè m t ansent. Avan m t ansent, m te 158. Lè m vin ansent, m pase a 193. Lè m fin akouche, m pase a 170. Kounya m wè m a, avan m te pran planin m te 172 ou 13, kounya m 174 edmi jan m te di nou an. M byen kwè e 174 edmi m te di nan videyo a, m pa sonje. M pral gade videyo a pou m ka mete konbyen m te ye. Ya, sa vle di e pwa m ap pran m pa pèdi anyen. M pa pèdi anyen. So, m genlè pral retire l. M pral retire l. Li yon bon planin, ou p ap ansent sou li, paske sinon m te, m panse ke m ta deja ansent. Ou p ap ansent sou li. Men m pè retire l poutèt kisa m pa vle pou m al ansent sou bebe m gen la. Nou konprann? So si m ansent kounya sou bebe m gen la, l ap yon ti kras difisil pou mwen pou jere 2 bebe. Nou konprann sa m di nou an? 2 bebe m pou kò m. Tou sa, li te difisil pou mwen pou m te jere bebe. Paske nou konnen e premye pitit mwen, premye pitit mari m, li te yon ti jan difisil pou nou pou n te jere l. Kounya nou pral gen 2, nou konnen si w vini nan peyi a fò w travay tou sa. So e kòmsi m ap sanse E kòmsi m ap sanse manke fè pwogrè si kounya m al ansent ankò. Nou konprann? Si kounya m ap ansent ankò m p ap ka travay. E paske lè m ansent m vrèman yon ti kras lazy. M paresez anpil. Li pa fè m malad non but m lazy. Nou konprann sa m di nou an? M lazy, m pa ka kanpe twòp. M pa ka mache twòp. Pi fò, tankou, pi majorite travay gen m ap travay se kanpe, se mache. Si se nan restoran ou ye, se sèvè ou ye, ou oblije ap plede mache, ou pa vrèman chita. Ou konprann sa m di w lan? So m pa t vle pou m al fè yon ti, pou m al ansent kounya. Se sa k fè m renmen planin nan. Ok, but jan l ap fè m gwo a, m ap balanse pou m wè sa m ka fè. Li kòmanse ap ban m kout pye. M ap balanse pou m wè sa m ka fè, ok. Si pou m kite l fè 3 mwa toujou. Bon, m wè konbyen tan. Li gen yon mwa edmi nan ponyèt mwen, ok. Yon mwa edmi. M pa konnen m ap fè yon kite l pou m wè, pou m wè si m ap pèdi toujou oubyen si m ap toujou pran pwa. Pou m wè si. Paske m gen yon valè rad ki pa pou mwen la, m ta renmen pèdi pwa pou yo ka bon pou mwen. E kòmsi m wè se yon defisi m fè, nou konprann? What, baby? Yeah, so m ap gade pou m wè, m ap balanse pou m wè, pou m wè sa m ka fè. Si m ap retire l pou m al pran sa 3 mwa ki se piki chak 3 mwa, oubyen si m ap kite l. M pa konnen, ok. Pou mood mwen, li pa chanje mood mwen. M toujou, li pa chanje mood mwen, fè m gen move jan bagay sa yo, mood mwen nòmal, se sèlman gwosè a. Gwosè ansanm avèk règ mwen te fè yon 8 jou, pou kounye a m poko wè l ditou. Ok. Ya, bebe ap kriye, so, se tou sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi an. M ap di nou a trè byento. Non, m ap di nou avan tou pou n abone ansanm avèk chanèl la, bay videyo a yon like, pataje l, kòmante. So, ya, m bay update de planin nan paske kon gen yon YouTuber fidèl, sorry, yon subscriber fidèl, li se yon YouTuber tou. Ok, li rele Kendy. Kendy, pa m mete non chanèl li a pou nou. Li te mande m pou m ba li update de planin nan. So, m fè videyo sa pou m kapab, pou l kapab wè tou, ok? Se li ki te mande m update de planin nan, ok? So, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo a. Tout sa nou bezwen m di nou mande m pou m kapab fè videyo pou nou. So, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi an. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!